Se blag ou t ap fè, but yo pran l pou tout bon, ou pa panse s on bòn ide. Mwen di w konsa ke Harmonik s on djaz ki pa gen movèz repitasyon. Please, pa bay tèt ou pwoblèm, n ap clean li, dayè moun yo p ap menm sonje bagay konsa. Ou sonje jan w te konn pale tenten sou gason ayisyen sou ayisyen. Enben, boom. Sa k pase, se ke li di m, ok. And your answer was what? This song better be a hit. M di w, oh, pa bay tèt ou pwoblèm, se avèk Harmonik w ap pale. Tout bagay anfòm ansanm avèk Jesse, tout la. Lè Jesse vin dakò, nou mete Jesse, Jesse mete nou nan Zoom call ansanm avèk yon manager ke n pa janm wè ankò, ke petèt nou pral wè lè n nan studio a. I mean, de fwa. Nou antre nan Zoom call, very nice guy. Jesse was still nice, everything was still fine, pa gen anyen m te ka complain pou Jesse. M pa pral monte live and I'm just gonna talk bad about Jesse. Non. And lè kounya Jesse, mwen menm a Sanders pare pou n al nan studio Atlanta. Lè n pare pou n al nan studio Atlanta, nou fè otèl nou, nou book yon studio. Lè n book studio a, nou rive, nou sot airport, nou tou al nan studio a, yon Uber vini, li depoze Jesse deyò a. Jesse parèt tou kout, byen bèl, Jesse rantre andan. Lè Jesse rantre, ou sonje premye bagay ou di Jesse? Lè w kòmanse fin bay blag avèk nou, ou di konsa, "What do I get from doing this?" Sanders di konsa, "What do you want?" Ou di, "You want a song." Se mizik sa k rele Take Control ke w sòti jodi an. That's what you ask. That's what you ask. You didn't ask for money, ou pa t mande lajan, ou pa t mande anyen. You asked for a song, Take Control. Sanders ba w yon mizik. So, sispann pale nou mal pou moun ap vin fè n pale nou mal, p ap di, oh, Harmonik gen yon bèl mizik, gen yon bèl album ki sòti, but they don't like, we don't like what they did to Jesse. You asked for a song. E se mizik sa, lè nou fin choute videyo a Miami, nou mennen w al anrejistre nan studio a ke w pral rabese kòm studio ayisyen, that you calling your people. So people need to know. Kounya, let's talk about credit. Jess so blessed. M pral ba w kote bay credit sa sòti. Jesse rantre dèyè booth lan, Jesse kòmanse chante. Talan anraje. Lè m di w Jesse konn chante, Jesse konn chante. Se atitid Jesse, se tanperaman l ki pa bon. M ap, demen maten, Jesse, m ap rele w pou m mande w fè yon mizik ankò. M ap mande w pou fè yon mizik pou tanperaman w, pou talan, I mean, pou vwa w, pou talan w. But pou tanperaman w, never ever, because m pa t konn sa. M pa t konn sa. M poko janm nan pwoblèm avèk pèsonn, but mwen gen pwoblèm, mwen jwenn, m resi jwenn yon atis, moun ki al an afè ansanm avèk ou, pito, si yo ka pran yon microchip, yo just retire nan tèt ou pou yo mete yon lòt moun, epi pou yo kenbe talan an avèk vwa w, good. But, your attitude, But nou pa konn anyen jiskaprezan. Jesse fini, Jesse ale, nou menm n al nan otèl lan, epi nou retounen Miami, mizik mikse, se lè sa manager ankò, m sonje back nan studio a, manager a parèt sou iPad, everybody was happy. Everybody was happy. And I was proud of the job that you did, Jesse. And I still am. M pa retire vwa w sou mizik lan paske m kontan, se paske sa w fè nou an lèd. M pa t ap janm ka vle, and this is the first time this has happened, you know, in the HMI. Pou fin fè yon mizik avèk yon atis, yon femèl atis, epi pou retire vwa l konsa, that's ugly. But we had to. But ou monte pou fè moun konnen ke nou fò w, we didn't do anything to you. And you keep on, like, tagging us. W ap pran bagay ki di avèk Sanders. So now, ann pale de bay credit. You said you wrote Pap Ka Separe. Pap Ka Separe. Aprè 14 an, Harmonik ap fè mizik. Mizik la, mizik Nickenson, Sanders ekri l, li aranje l avèk Ti Reggie. Lè w ap chante dèyè booth lan, mwen menm m pa nan bay manti paske ou bèl, ou konn chante, m di w konn chante. The only thing ke w di about me, se bagay ki pa bon, tout bagay ki pa bon de Harmonik. But m pral di sa k bon, sa k pa bon ki fè sa kraze. Lè w dèyè booth lan, manager nou rele, li di pou mete yon ti bagay an pou nou mete yon ti bagay an anglè. So those two sentences, de fraz sa yo ki an anglè, Sanders tradui youn ou de ansanm avèk ou. You probably put infinitely and chemistry. Se de mo sa ou te mete. Epi pandan w ap fè l dèyè, w di konsa, "Do I get credit from this?" Epi Sanders di, Yeah, I got you." Epi nou di w n ap ba w kredi. But se malelve w pi devan ki pral kraze tout bagay. Lè w vin monte online, w al blo, w al kraze tout bagay, pandan ke w te ka ranje tout bagay avèk moun. Epi w al ekri Sanders, ou mande 50%. Ou mande 50%, e w di si yo pa ba w 50%, w ap fè desann mizik lan sou iTunes avèk YouTube. Ou konn kòman mizik lan te fèt? Non. So this is the first time. That's the story. Pa gen moun ki te di yo pa t ap ba w ti kredi. Men w kanpe w mande 50%, si yo pa ba w 50%, w ap mete mizik lan, w ap fè desann mizik lan. Ou mande 50% pou de mo. So this is you. Kounye a w ap kanpe, ou vin lage nan kò Sanders, m wè w screenshot. M pa t ap janm reponn ou. But this, I'm gonna do it, and I'm done with it. Gen moun ki p ap kontan, but ou atake m pèsonèlman. Ou atake m pèsonèlman. Now, ann avanse. Jesse ap vin choute videyo Miami. Men kounye a nou pral pran. Lè Jesse ap move, ap vin choute videyo Miami, nou mande Jesse, m sonje n di Jesse, te kwè w t abite Miami, èske w pa ka desann kay manman w lan? Li di non, l p ap kapab. Kounye a, sa se mwen wi. Kounye a, l di konsa n ap fè otèl pou li, men kote l konn abitye desann. Nou fè otèl pou li, nou fè tikè davyon. M pa konn kisa k pase ansanm avèk tikè davyon, si se nan Southwest Airlines ke yo fè tikè pou Jesse, because moun ki konn vwayaje nan Southwest Airlines, lè w vwayaje, yo pa ba w seat. Se kote w monte w chita, w chita. Probably se sa k te fèt. Jesse ekri nou lavèy, li di l p ap monte nan avyon toutotan l pa jwenn seat. Kè m tonbe sote, paske se mwen k fè chwa a Jesse. Sa vle di men mwen ankò. Se yon mizik ki te sipoze chante pa Misty Jean oubyen Felicia Ross. Sa vle di mwen menm k ap pran chalè. E pa nèg yo non, e mwen. Lè sa, kisa yo fè? Yo oblije cancel vòl ke yo te fè a, yo fè yon lòt pou ou. Nan demen maten, lè yo voye yon moun al chèche w èpòt, kòm yon diva, ou di w p ap sòti toutotan w pa manje dejene. On moun vin pran w li nan yon liy deyò, ou di w p ap sòti toutotan w pa manje dejene. So, do not call us your people. We're not your people. Nou pa moun ou. Paske ou pa t ap fè sa. E lè w monte, ou monte nan dèyè machin nan, like a diva, si moun sa se Ayisyen w te renmen jan w te montre w kè pou moun Okay sa yo k mouri an, ou t ap monte ou t ap di, hi, menm lè w te monte dèyè a, kòman w ye, everything's fine? Paske se sa Felicia Ross t ap fè, se sa Vanessa Désiré t ap fè, se sa Bedjine t ap fè, se sa tout moun sa yo t ap fè. Ou monte w pa di hi menm, byen move. Premye jou videyo. Jesse, se Jesse k fè pwòp mekòp pa l, paske l te di l t ap fè l. E Jesse fè mekòp pa m tou. Gen yon lè l move, gen yon lè l pa move. Paske Jesse bipolar, li bipolè, yon lè l fache, yon lè l kontan. M vin ap wè sa. So mwen menm m ak di mwen oblije vin extra funny. Se poutèt sa nou wè yon ekip kote nan videyo a l ap di m, Get the fuck out, fuck you nigga! L ap di m yon ekip nigga, bagay sa yo, mwen menm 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 kòm se chwa m, se mwen k fè chwa a, se pa t chwa Harmonik, Harmonik back up mwen avèk chwa a, mwen oblije ap extra paske Harmonik fè envestisman enèji e lajan, mwen menm m fè envestisman chwa avèk enèji. But people, moun ki ka konn kisa m t ap deal ansanm avèk ou, se Beverly k anba live lan la avèk Dre k t ap fè videyo a. Tout la, tout bagay anfòm. Videyo a choute kay Johnson Napoléon. Lè Johnson parèt andan l di tout moun hi Jesse men figi w wi. Nou konn wè figi men machwè a konsa. Ou tèlman fè malelve, m pèsonn pa vle ret bò kote w andan. But mwen menm se mwen k fè chwa a, m di mezanmi gad nan kisa m pran. Men si pou m rechwazi w ankò demen maten avèk talan w, avèk vwa w, I'll take you again but without your attitude. A san atitid sa a. Paske atitid sa a, non m pa t janm panse de li. Men kote m pral wè nan kisa m pran. Nou monte n al fè on shoot Fort Lauderdale nan on jet. Yo rale on jet, jet la pa t gen AC, nou bagay. Mwen menm m byen sezi, m wè Jessie pa fache. She was like kind of petty, but li fè travay li. M di, paske se la m vin remake, on lè l anfòm, on lè l pa anfòm. Paske m ap fè videyo a, m pa janm complain, jis kòmsi m ka kite l fè, kòmsi m ka kite l alèz nan po l. M te gen on Ferrari blan nan men m. Lè m pran Ferrari an, m ap kondwi desann Miami, m pral desann, lè m gade m wè Jessie, poup, l antre nan Ferrari an chita. Lè l antre nan Ferrari an chita, m di bon, Jessie se mwen li konnen depi lontan. M wè l ap bay ti atitid a moun k ap pral pran l e nan otèl yo. Li gen dwa vle desann Miami avè m. Kilè l fè? L fè 4 è delapremidi. 4 è delapremidi. Nou gen pou n bat yon trafik. E se pa bagay m ta dwe fè non, guys. Pou m ap vin eksplike biznis ki pase avèk yon atis online. But kòm se konsa l fè l, m ap fè l konsa on fwa e dènye fwa, never again. Lè l monte machin nan, li monte, epi l di m li grangou, li bezwen Wendy's. M pa di sa pou bagay lajan, pou anyen, but m pral montre w aksyon an. M di Jessie, li fè 4 è, anvan n rive Southwest Winchester, l ap gentan twò ta, n p ap gentan choute, blokis sou 95 la, ban m fin rive Southwest Winchester anvan. Epi, lè n fin exit, n a tcheke yon Wendy's tou prè kay la kote n pral choute a. Si m pa kouri exit imedyatman, tèt mwen eksploze, Jessie. Tèlman Jessie, nigga. Poukisa w pa janm di bagay sa yo live? No, maybe you're not aware of the way you are. Kounya epi Jeff nou wè k ap pale anba live la k ap di m stop talking nan, m pral bò kote Jeff pran pa l nan men Jessie. Kounya lè m ale m exit, m exit m al nan Wendy's, mesye, m anvi eksploze. M ap Jessie, m oblije fè sa paske w ap prale twò lèd, fò m bay tout detay. I don't want, m ap bay sa k pase, I'm not gonna make you look bad the way that you trying to make, you know, my band look bad or the way you trying to make me look bad, because till now, I'm telling you that you have a beautiful voice and you're a beautiful girl. Men, it's all about your attitude. And everybody is gonna find out anytime soon. They will. They're about to find out right now. So, lè m ale m fin achte manje a, epi m nan machin nan, nève, epi l kòmanse manje, epi l kòmanse ap fè ti pale. M desann, nou rive nan kay la, nou fè on dènye chout. Kounye a nou kòmanse ap fè on ti mingle. Dre, lè m parèt, m kòmanse ap fè ti blag. Dre parèt nan zòrèy mwen, Dre di, yo, Mack, ou fè twòp blag, man. Anvan Jessie eksploze la, man, ou konn kòman l ye, Mack, please, man. Dre, sorry si m mete w nan pwoblèm, but e sa w te di m, fòk moun konn kòman w ye, Jessie. So pa monte ap jwe, pran pòz ke bagay rive. Jessie, ou gen bèl vwa, ou te byen chante mizik la. M p ap ba w manti, m te vle jwe sou stage ansanm avèk ou. Se ou k vin lakoz. Kounya, sa pase, le landemen, n al fè on sin aksidan ki pa t byen pase. Ou tèlman ap bay atitid nan machin, ou vini, se nan machin pa m nan ou monte ou chita. Until now, ou gen linèt ou nan machin mwen, Jessie. Linèt ou lan nan machin mwen, Jessie. Lè n fin choute nan Doktè Moïse Medical Center a, se lè sa m pral mennen w anlè a, al jwenn Sanders nan studio a pou al chante mizik sa ke w te mande a, ke w di jodi a w chante p ap ka separe for free. Lè w monte machin mwen, w konn kisa w di? Ou di, gad bèl machin moun yo, mesye. N ap achte kay. Paske Sanders te fenk achte kay li. Te fenk achte yon lòt kay. Oh, nou menm se kay n ap achte, n ap fè gwo bagay. M di, oh, ou nan AMI, w ap byen mennen nan makèt ameriken. I gotta play dirty with you, girl. W ap fè bagay dirty, m ap fè w pou pa janm pale ankò. A pèpetite. Lè l monte, m di, oh, w ap byen mennen nan AMI lan. Epi, li di, mwen menm kote sa. Men tèl bagay, men tèl bagay, m pa bezwen rantre nan detay. Mwen di Jessie, menm jan Bedjine, Rutshelle, e Miss Ti Jean, menm jan medam sa yo se queen yo ye nan HMI la, gen plas pou li la. Please, tande m. M di, please. Li di, oh, li di m ap viv a matant mwen. Men ka matant mwen, papa. Men ka matant mwen. Men ka matant lan, papa. M ap fè limen pisin nan dèyè a. Antouka, ka matant mwen frè m. Ka matant. Ok? Kounya, lè n ale, m di l konsa ke nou ka fè w fè kòb, gen anpil kòb pou fè la. Li di m ok. Lè n rive nan studio Valery an, Valery si w la wa tou tande sa k te pase deyò a. Jesse annik desann machin nan, li rive devan studio a, li di, sa sa? M di, ah Jesse, tout nèg gen ti studio pa yo andan kay yo, Sequence Miami. Men la, se take batri ki fèt la. Take batri fèt la, and se la tout gwo mega hit Florida yo sòti. Kounye a epi l kanpe l bagay konsa, epi mwen menm pou yon joke, konnen yon joker m ye, m di, ah fout rantre andan w pran pòz ou la. Epi l rantre. Lè l rantre, n jwenn Sanders, nou jwenn Jeffrey batri a, batè harmonik lan. M parèt, m di Jesse chita. Epi m pran yon grenn byè m bwè, yon dezyèm byè m bwè. Jesse annik rantre dèyè bouf lan, m floup met deyò. Poum met deyò. M di, m depoze w la, m ale. Lè m annik pran machin mwen, m poko menm rantre nan highway lan, monte highway la, Jeffrey, batè a k rele m wi, Jeffrey di, yo, what the fuck is wrong with her? Jeffrey gentan rele anmwe. Sa w kwè k pase? M pa konn kisa Sanders al pran nan lòt chanm epi Jeffrey ap pran vwa Jesse. Chak lè Jeffrey di Jesse ale non, Jesse rete konsa. Ayy antouka mesye. Video fini, Jesse ale m kontan, video pral sòti. Lè video sòti, Jesse kontan, tout moun kontan. And m pap ba w manti, everybody was happy. E Jesse byen parèt nan video a, mwen menm tou, Harmonik, tout moun pat panse ke nou ta pral fè yon gòl konsa, nou ta pral itilize yon moun ki pa nan etchenmay la, paske se nou k parèt avèk Jesse, paske Jesse, e nou k konn Jesse, se yon bèl chantez li te ye. Nobody knew, bon, nobody, kòmsi moun plis Haitian American, but bon, pur Ayisyen an pa konnen l, ok? Men l gen talan. E bouch la k pa bon. Epi, I'm sorry, but I gotta tell the truth though. Epi, DJ Stacks, Jeff told you that? Ok. E m pa vle pèsonn rele m maestro, m ap an reta, si w ap ban m sanksyon pou retire kòb nan bagay mwen maestro Nickenson Prud'homme ou mèt fè l, but I gotta do this. Ok? Epi, lè m ale, bagay sa yo, e video sòti, kè tout moun kontan, Jesse is happy. Li ekri m, li di m, is your manager happy about the song? M di, everybody's happy. Nou monte live. M ap fè live avèk Jesse. M te chita la Jesse. That's my house. I bought that house. That's my house, baby. That's my house. Ok? Men la m te chita m fè live ansanm avè w. And then, epi, m pa konn sa k vin pase, vin gen pou Jesse vin jwe Miami. Jesse mande yon kòb. Manager m di non, se yon mwatye mizik w ap vin chante, m p ap ka ba w tout sa. Jesse di ok. Men kote bagay sa pral tonbe. Men kòman bagay 24 desanm nan pral pase. Epi nou menm menm menm, monte online tonbe joure, met vye kòmantè, met vye bagay, m pa janm di nou anyen. But kounya m ap pale l. Nou bay Jesse, m ap bay chif yo menm, nou bay Jesse 1500 dola down pou l vin chante Miami. Epi manager m jwenn yon lòt gig pou li Boston premye janvye, 2500 dola ke Jesse jiska prezan kenbe l pa janm bay. And you're still complaining about doing things for free. Manager m di, please, w ap poste flyer sou paj ou, which she did, li poste flyer a. Manager m di l konsa, w ap fè yon video pou bal 24 desanm nan, stating that you're gonna be here, you're gonna be part of the party December 24th, because se yon bagay ki fèt, se yon annual, you know, thing ke li ye, w ap la. Jesse di pa gen pwoblèm. Yo voye deposit Jesse ba li pou 24 desanm, ni pou premye janvye Boston. Epi Jesse, m gen kote ke Jesse, n ap voye video e link YouTube, kòmsi kòman n ta gen yon bon chemistry online, bagay sa yo. Lè videyo fin soti, gon call ki soti New York, on gwo pwomotè ki nan makèt ameriken rele manadjè l, li di manadjè l, ah, sa Jessie fè mizik, lè l mòde nou, w a fè n konnen. Epi manadjè m rele m, li ban m nouvèl la, m di oh shit, men sa m pran la mesye. Paske mwen k fè chwa Jessie a. M rele Jessie kounya. M text li, m di can you talk? Li di m yeah. M rele l. M di l, w ap vin Miami 21 desanm, m ap vin pick up ou pa ayewopò, m pral manje avè w, I need to talk to you. Li di m non, pale kounya, pale kounya. M di non, ou twò cho, bagay la pral kraze si m pale nan telefòn nan. Paske tip de moun ke Jessie ye, ou pa ka pale nan telefòn avèk li pou l pa eksploze. So se sou yon tab pou mete l chita epi pou gen ti dlo nan men w anvan e si l monte w wouze l epi pou fè l poze. Paske Jessie, li t ap mande anraje kote, ok, Jessie Atlanta oubyen kote l te ye, kote m menm ka lonje pou m voye yon ti dlo sou li pou m fè l poze. I can't. Kounye a l di m, ok, I still got those things on my phone, Jessie. And Jessie di m ok. Lè manadjè m ap chèche videyo pou ba l 24 desanm, men Jessie poste flyer a. Lè manadjè m ap chèche videyo pou 24 desanm, ekri Jessie yon premye fwa l pa reponn. Dezyèm fwa l pa reponn. I saw all these messages. Hey sweetie, good morning. I hope this message finds you well. Please, can you send me the video for December 24th? Pandan menm 3 a 4 fwa. Jessie pa janm reponn. Sou senkyèm fwa, Bruh, what the fuck? I'm not a freaking damn promoter. You're a damn promoter. You freaking promote your party, bla bla bla. I don't remember the exact words. M pa sonje vrèman mo yo. Jessie, men sa w te di l nan tèks lan. On moun ki te ka papa w. Misye tèlman wont, li bloke w. E se poutèt sa, tout foto, ou pral konn sa online jodi an because you never know, I'm about to let you know right now. Tout mesaj, screenshot ou t ap lage sou Instagram last December yo, you saw that they were all green, it's because you were blocked. Two iPhones, they were not blue. Yo bloke w because you were being disrespectful. Paske w te derespektan, ou te derespekte yon moun ki te ka papa w. Ou derespekte misye ki se yon nèg k ap fè konpa festival, k ap mennen tout gwo djaz isit. And something you don't know about the HMI, we're all connected. Maten an m pale a J-Beatz. Avan m te nan telefòn a Roberto. Avan m nan telefòn avèk Richard Cavé. Avan m nan telefòn ansanm avèk Flav. Avan m nan telefòn avèk entèl. We all connected to each other. Whatever sa k pase y ap toujou konnen. Fanatik gen dwa pa konnen, but they know. W ap chèche moun pou fè mizik pou ou nan HMI kounya, tout moun ap rele ap mande nou sa k te pase. E y ap pral di w non. E si y al eseye, y ap kouri pou ou. Unless you take that chill pill that I'm going to prescribe you in a few. Now, lè l fè bagay sa, m just di, mezanmi, ban m tann 21 desanm nan rive, lè l fin derespekte manadjè m, ban m tann 21 desanm nan rive, si m ka gentan sove yon bagay. Kounya, li di konsa, li di konsa, nou tèlman vin wè ke manmzèl atitid la anraje, nou di n pap ka kenbe l pou 21, n ap fè l vin 23 desanm ankò, paske ou pa ka kenbe moun nan pou 3 jou. Nou ta pral fè l chante ti mizik lan. If I should stay, I can only be in your way. Whatever, jan Whitney Houston, ou konnen l chante l byen. Nou ta pral fè l vini pou plis jou pou l chante mizik sa. So, whoever ki ta vle pran Jessie pou yo sèvi avèk Jessie, men pou l. Men l ka eksploze avan, nan men nou avan lè. Chill pill, baby. Epi, lè nou wè Jessie twò mal elve, nou pran Jessie nou voye l pou 23 desanm. So n ap priye Bondye, mwen menm m ap priye Bondye pou yon bagay. M pa janm pale. Men, lè Sanders fè aksidan, she was really concerned. She was really concerned. She was texting Sanders. Si m pa manti, l te text mwen tou. Bagay sa yo, ekri Sanders. Se la li menm li kòmanse vin ap pale plis ansanm avèk Sanders. Paske ban m di nou, I'm not here kòmsi pou m fè yon live epi m ap vin blaze. Fò m di tout sa k pase a, men kote l bon, men kote l pa bon. I gotta be honest. I'm not beefing with her. M pa gen pou m fè beef ansanm avèk yon fi. I'm a man. M pa ka al nan beef ansanm avèk Jessie. M ap chante konpa, Jessie nan lòt bagay, reality show pou l ap fè bri. Kounye a, E pandan m ap dòmi, yon aprèmidi konsa, lè m gade m wè screenshot Instagram monte an desanm. So, Jessie ap voye mesaj ba manager m, mesaj yo green, mesaj yo pa janm al ble. So manager m te bloke l akoz de joure l te joure manager m nan. Kounya la, pati sushi an, si e pa mwen ki te peye pati sushi sa, si m pa t peye sushi sa, Stacks m te mouri. Bondye fè mwen ki te peye sushi an. Bagay 2009 wi Jessie sonje. 2009 wi. Antouka frè m. Magdi mande tifi a date manti JR frè m manti all lies bro. Kounya epi epi e lè n ale Dimitri! Lè n ale bagay sa yo e lè n ale m pa sonje sa k vin pase e bagay yo vin sòti yon ekip tèks. Kisa k pase? Li rele Sanders, li di Sanders konsa ke otèl li gentan fin book wi, bagay li men l pa ka jwenn manager l pou l mande. Men pwoblèm Jesse gen se bagay ultimatum sa, l toujou ap bay moun ultimatum. Si l pa jwenn tèl bagay la, l ap bagay. Si l pa jwenn sa, l ap kite. Si l pa jwenn bagay la, l ap kite. Epi l rele Sanders, li di Sanders konsa ke l ap vin 24 desanm, si l pa gen otèl li, si l pa gen tikè davyon l, li p ap vini. Dayè, premye janvye a, nou pa di l anyen. Sanders di Jesse konsa, Sanders di misye, Sanders di Jesse konsa, ala misye, ala misye, ala misye, ala misye, misye ap banm, no, no, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. Misye ap plede jis koupe m nan sa m ap fè a, Dimitri, nan kay m achte a. Kounye a, e, li kanpe, li di si l pa vini, si l pa ba l tèl bagay, li p ap vini, si yo pa ba l tèl bagay, li p ap vini. Sanders di l konsa, premye janvye se pa koutwazi manager nou te fè l pou ou. Manager ke w te prezante nou an ke n pa janm wè a, se li k pral kontakte pwomotè Boston sa ki rele Patrick Cesanet la. Epi Sanders di pou 24 desanm nan, let me go and find out. Jesse monte, Jesse di ke m te beg her pou m fè mizik for free. Jesse di ke, Jesse jiska prezan mesaj yo poko efase. You are the one that wrote me first. Lè nèg la te di ke l wè kòman Jovenel mouri, kòman Jovenel mouri an. E ou ki te monte ekri m pou mande m pou te di m be careful. Ok? Apre sa, se ou menm ankò ki vin ekri m lè tranblemanntè an Ayiti pou mande m si fanmi m ok. E se lè sa m kòmanse pale ansanm avèk ou pou bagay pou n ede moun Okay. Ok? Se nan bagay moun Okay sa yo, ou tèlman care de moun Okay, m pa t janm konnen w te gen yon move atitid epi m vin mande w pou fè mizik lan. E ou di ke ou pa kwè se yon bòn ide paske ou tèlman te konn fè blag sou Ayisyen, yo pran l pou tout bon. Ou te konn fè blag sou gason ayisyen, rele yo djòl santi, kòman zozo kisa, apwentman, yon ekip bagay konsa. Epi m di w konsa, don't worry, I got you. Ou di m, you sure? M di yes. M di Harmonik doesn't have a bad reputation. So si w ap fè bagay yo kòmsi se bagay w ap chèche, just stop it. And this is my first and last time doing this to you and to whoever. Kounye a, lè Jesse ale l pran bagay la l mete l online. My friend, please. Ti gason m nan k ap annuiye m. Lè Jesse pran bagay la l mete l online. Madanm m p ap ka reponn ou non. I'm sorry. Menm lè w fache avè m aprè, m p ap reponn. Lè l pran bagay la l mete l online. Si yo fè otèl pou ou, si yo fè otèl pou ou, si w gen depozit nan men w 1500 dola pou vin jwe, ban m rezon pou yo pa ta fè otèl pou ou avèk tikè pandan ke w gen depozit nou nan men w. Ban m rezon pou n pa ta fè tikè pou ou avèk otèl. Malik! Ban m rezon pou nou pa ta fè tikè avèk otèl pou ou pandan ke kòb nou nan men w. Ban m rezon pou n pa ta voye chèche w pandan ke w fè mizik ansanm avèk nou. Ban m rezon sa. Ban m rezon sa. Lajan w nan men w, epi nou pa vle fè otèl pou ou. Ban m rezon tou pou n pa ta vle fè yon bagay pou ou konsa pandan ke yon fèt fèt chak ane li sold out. 3500 a 4000 moun. 3500 a 4000 moun. Depozit ou nan men w. Otèl ou fèt ansanm avèk tout tikè davyon gentan book. But, just because you were being disrespectful, you got blocked. Apre sa, Sanders still ta vle ranje sa ansanm avèk nou, yo mete w sou yon liy, ou still dakò pou te vin jwe. Se mwen menm ki di non. Paske sa te ka regle nan text message avèk nou Harmonik. E si w t ap rele moun ou pa t ka jwenn moun, ou te ka rele m pou di m, Mac, what happened? M t ap di w men kisa k pase. That's it. So, pou Vanessa Désiré, sa k fè Vanessa Désiré chante mizik lan, se paske Vanessa, m ap fè yon mizik sou albòm ni an, ke Andy Thibert, manager l, te mande m depi lontan. E pandan m Ayiti nan studio ansanm avèk Vanessa, epi m ap fè yon bèl mizik ansanm avèk Vanessa, epi Andy, epi bagay p ap kase pa ka vin leve. Epi m di, Vanessa, sa w panse si w chante mizik sa? Vanessa di, oh, m pa may non, pa gen pwoblèm. Men kòman Vanessa fè l? Vanessa fè l jis pou mizik sa pa pèdi. So, Jesse, ou tradui de mo an anglè nan mizik lan, ou rele, ou text Sanders, ou mande l 50%. So, kounya la, you are texting, you are tagging me on Instagram about whatever Sanders te gen ansanm avèk ou, ou fake tag mwen. Just stop this crap. Sispann avèk bagay sa. M pa vle nan bagay sa yo ankò. Ok? M pa vle nan bagay sa. Sispann assign non m ansanm avèk li because si w vle m repost li pou ou, I will repost it for you. And ou pa janm di moun tou, lè Harmonik te mete online, ke nou bezwen background vocal, ou te mande pou l te vin fè l pou nou. You never said that. Lè n t ap vin jwe, lè n t ap vin jwe Amazura, ou lè w mande apa nou pa, apa w pa nan Amazura, e ke ou wè n ap chèche e female ki pou fè background vocal, poukisa ou pa tou fè yon sèl kòb? So, ou pran nou, ou blaze nou, fè nou parèt tankou moun kòmsi ki pa janm anyen, kòmsi man, fè nou parèt lèd, e like, ou di moun kòmsi ke Harmonik pa t, ou pa t konn Harmonik, se ou k fè yo konn Harmonik. Poukisa ou pa fè yon flyer ou met tèt ou, vin jwe Hollywood Live, al jwe Amazura, al jwe an Frans, Casino de Paris, al jwe Ozantiy, al jwe El Rancho Haiti, al jwe Kafou Bò Izo, al jwe Village de Dieu. Pak yo. Pak yo. I'm sorry guys. M pa t vle rantre nan linye sa. And I know that a bunch of people are not happy about what I'm doing right now. But Jesse rive nan yon kote, se mwen ki te fè chwa a. Jesse rive yon kote kote ke se mwen li t ap target. Li rive yon kote kòmsi ke she was trying to play victim. M gade yon ekip moun jodi an la ki just ap pale lèd avèk Vanessa Désiré pandan ke Vanessa doesn't know anything. M pa fè sa pou mwen. M pa fè sa pou mwen. Mwen pa de moun, m fè yon, mete yon videyo Vanessa, jodi an se pa ta di moun di ke m te pran Vanessa, m pran Vanessa paske pou l vin bagay ke m te just chwazi Jessie paske l pi wo. And Jessie, m ap di w sa jodi an, cheri. M p ap janm di ou te mal chante mizik lan. Dayè mizik p ap kase pa se orijinalite w li ye, you did a good job. But nou pa t ka kontinye avèk ou monte sou stage, and never ever in my life I don't wish to get on the stage with you. Ever. Si yo ap retire yon microchip ki nan tèt ou, mete yon lòt, and then I got a different Jessie, then I'm good with it. Se avan yè nou find out ke yo te fout ou deyò nan VH1, ke mizik ou ban Miami, se poutèt sa ou te move, kòman yo rele kote sa, Atlanta. I didn't know about all this. The reason why I chose you, se pa paske ou te pi bon ke Bedjine, Misty Jean, Vanessa Désiré, Danola, e whoever medam k ap chante yo nan HMI la. It's because m te vle fè yon bagay diferan. E tò sa, chwa sa, tò sa, li pa ni sou Sanders, ni Rodney, ni sou Nickenson, ni sou mwen li ye. E se pou tèt sa, jodi an, ou ka monte pou w ap pale konsa, pou w ap pale lèd. W ap pale lèd de gason ayisyen, de moun ayisyen, epi se menm kilti ayisyèn nan ou pran to be funny, pou pote l nan makèt ameriken an, pou fè moun konnen. It's ugly. I'm feeling ugly just like the way you did, just like you. Whatever sa n te gen, lè m te mande w pou fè mizik la, I didn't beg you. I asked you. And you were so skeptical about it. You were being so negative because ou konnen jan w te joure Ayisyen. E mwen ki te di w, don't worry, I got you. Harmonik pa gen move repitasyon, n ap jere sa. So whatever the reality show you want make this up, m pa ladan. I'm not doing this. M konnen gen anpil nèg ki p ap kontan. M wè Woodney sot rele m, Woodney pral fache sou mwen la, w ap fè yon mwa, 2 mwa pa pale avè m, but it's okay, w ap zanmi back avè m, frè m. But sa, it's personal. Paske se mwen ankò k al mande Vanessa Désiré pou kòmantè mwen Ayisyen ap mete anba foto, videyo Vanessa Désiré a, while she didn't do anything. Vanessa just chante yon mizik. E m p ap janm di Vanessa chante l pi byen pase w. E m p ap janm di ou chante l pi byen ke Vanessa. Nou chak vini, nou fè travay pa nou. But à la fin, se mizik ayisyèn nan. We tried with you, it didn't go well. We did. We did. But I want you to know something. Whatever's happening in this business, don't go online and try to resolve it by being like a diva. Gen good diva, wi, but you just being a bad one. Pa pran tout bagay se online pou al, niggas, na, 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 na. Nah, that's not good for you. That's not good. And m p ap ba w manti, m wont. And I know you truly hurt. Lè n ap gade live, lè w ap, dènye live ou lage a la, m pa bagay, m pa vrèman wè l. But hey, on dirè m tande w di m konsa chiklèt. Ou te voye m manje chiklèt. But back in 2009, you used to come to the studio every single night. Jessie, I can't be bad though. I can't be bad. I'm choosing to be good because I gotta be good. I gotta be good for my son. Okay? I gotta be good for my son. I gotta be good for the HMI. But we tried something with you. Li pa mache. But pa al pran bagay ki gen avèk Sanders pou pran yo pou vin mete, pou vin montre moun w ap jwe viktim. Now, I hope that everybody knows now. Okay? All right. Bye bye, guys. I think I'm gonna delete this live. Tino, sir.